tann ou. Tann mwen la, ban mwen. Mezanmi o. M bezwen apèl la. Oh, ala Diego mwen la, ban mwen. Ban mwen. Ey, ok, Limen, sa k ap fèt la menm? Ey, m sot jwenn avèk Louna la, papa. M sot depoze wi la menm. Ah, m gen randevou a Louna menn a 4 è menn. M pral abiye tout sa ou konnen m genyen menn. M pral mete tout byen fre menn. M pral pran so machin menn pou m al rankontre avè l a 4 è menn. Dakò? Valeu. Tchaw. M pral wè. M pral wè ki kote w pral wè a Louna a 4 è a. Hey! Fò m wè. A 4 è. Ay Jezi, sa m pral fè la? Ban m rele Samantha pou m wè si l ka vin la paske fò m rakonte l sa mizè m ap pase. Ban m rele Samantha. Alo? Bonswa Samy. Nou ka wè? E ou konn plas nan plas la. Wi nan plas Jaragua nou ka wè. Dakò m ap tann ou m gon bagay serye pou m pale avè w. M ap tann ou. Dakò. Ah mezanmi jan m te bezwen wè w pou Kijan w ye? M byen e ou menm? Ay pitit, afè pa bon menm pou mwen. Sa k fè sa pitit? Sa k pase? Pitit, ou konn poukisa m fè w vin la? M pa konnen, ou k pral di m. Mezanmi o Samy, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ou sonje m renmen yon ti gason depi Sendomeng? Bon, ti gason sa l rele Diego. Lè m vin isit la, m tande l gen madanm e menm madanm li, mennaj li, m pa konnen sa l ye pou li se madanm mennaj m pa konnen. L al kot matant mwen, l al bay matant mwen plent pou mwen, tandiske m te renmen l avan l. Men, m pa konn sa pou m fè sa. Paske yo di m li gen madanm, epi m renmen nèg la. Epi m p ap kite nèg la pou fi a tou paske m renmen l. M pa dakò avè w Dana. Sa k fè w di sa Samy? M di w verite. Se zanmi, moun ou fè konfyans. Ou pa oblije al chèche bonè yon kote ki deja parèt fènwa pou ou Dani. Ay pitit, men mwen renmen nèg la Samantha, mwen renmen l. Dani m pa dakò ansanm avèk sa. Diego pi gran pase w, ou jèn toujou. Ay Samy, bon antouka, m pral mete konsèy w an pratik pitit, men sa, sa pa prese fasil pou m kite l, li pa prese fasil. Pratik sa non Dani. Mwen, se yon pwofesi mwen plis ke 5 oubyen 4 mwa te li pase w. Bon Samy, ebyen dakò Samy dakò, m gen pou m sòti, an nou tou al ansanm, m gen pou m al yon kote pitit m remesye w paske w sot lakay ou, ou vin kote m, ou vin pale avè m, mwen remesye w. Ann, ann, ann rive, ann rive devan ansanm. Sanble limen wi. Oh, Dani! Sa w pèdi la? M vin wè w. Ou vin wè m? Yo di w m gen lanmò isi a oubyen maladi? Sa w ap di konsa la bebe? An, ou vin wè m? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Talè m ap ba w sa w vin chèche. Ebyen, m ap tann ou. Oh! Menm vre, mesye. Sa k fè m di m p ap pran nan kou nan men menm jan ak mesye k ap pran kou nan men fanm Brezil la wi. Malgre avan el voye dlo sou mwen, men nan lespri m m di se pa fòt li. Li pa t ap voye dlo a sou mwen. Men m gen tò. Paske m te pwomèt li yon lajan, m pa ba l lajan an. Byen ke lajan an la, se fè l vin non. Dani, kòman w ye? Mwen byen gras a Dye wi, e ou menm, kijan w ye? Mwen trè byen wi, gras a Dye. Ebyen, di m, deyò a ap resevwa m. Fè m di pa la wi, Dani. Sa k fè w sot kot Kanson lè vini? Ah, pitit, eskize m. Oh. Vini, Diego, vini chita, chita. Men Dani, ou di m ou pa vin kot Kandi, kot kiyès ou vini? Kounya w ap pale bògòs. Kote w vini? Kote m ou vini, Dani? Wi, kote w vini? Men Dani, jodi a pa yon bon jou. Ou ta renmen m, Dani? Sa w di m konsa? Byen si, ou avèk Louna ap vin la. E byen si nan wout l ap vini. Ah, pou sa? E ou konn sa k te pase deja. M pa vle menm sa k te pase a pou l rive ankò mwen avèk Louna. Diego, rilas. Mwen a Louna, nou pa rezoud ti pwoblèm sa, rilas, rilas. Pitit se mennaj Kandi ou ye. Kyèt, Kandi vini l vin jwenn ou la. Jodi a m pa vin pale de pèsonn. Se de nou m vin pale jodi a, m pa vin pale de pèsonn. M pa pale de Kandi ni Louna, m pa pale de moun sa yo. De nou m vin pale jodi a. Fè l vin pran n non, Seyè. Alo? Alo? Bebe, kòman w ye? Mwen byen. A, kòb la la, wi, se l byen lwen pou ou. Ou si de sa w di an? Wi, bebe, kòb la la. Se manti w ap ban mwen, w ap gen pwoblèm avè m wi. Non, kòb la la. Ebyen ok, m pare wi. Ki kote m ap jwenn ou? Bon, m sou ti plas la. M panse w konnen deja, m ap tann ou la. Ebyen ok, pare. Talè m ap rive sou ou. Ebyen dakò bebe, m ap tann ou. M pare cheri. Dakò. Ale, tchaw. Pa di fi a renmen m vre mesye. Kòm madanm mwen pral vini, kite m aranje m non. Sèlman de nou menm. Oh, bonsoir. Bonsoir. Non, sispèk non. Antre cheri. Antre chita. Dani la wi. Sa Dani anfòm? Byen wi, e ou menm? Byen, gras a Dye, kòman Lina ye, Dani? Li byen, gras a Dye. Chita non cheri. Cheri, Dani e mennaj Kandi. Dani, Dani, mwen nan pran kò moun Kandi pa la, wa ale wa tounen yon lòt fwa. Dakò? Wi, m konn sa. Dakò, orevwa Dani, salye Dina pou mwen. Dakò, m ap fè sa. Oh! Ah, sa w gen Dani? Oh! Sa w gen la? Dani, sa w gen? Yo tèt fè mal. Vin chita, vin chita. Ay! Vin chita la, vini. Wi, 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 wi. Chita la, chita la, Dani. Chita, chita, apiye w, apiye w. Ou vrèman bèl wi cheri. M konnen cheri, fòk m fè m bèl tou. Ou gen rezon bèl pou m fou pou ou a wi. Chita bò kot madanm ou cheri. Wi m gen rezon, mwen m fou pou ou konsa. M konprann. Ou konn sa, ou konnen m renmen w anpil. Ou konn sa m vle di w? Fò w fè yon ti rele sou kò m wè w piti anpil, m pa renmen lè w konsa. Bon, bebe ou konprann. Pa gen sakrifis ki twò gwo pou m fè pou ou. M prè pou m fè tout sakrifis pou ou. Ou sur de sa w di la? Wi, wi, m ap fè sa w konnen. Ebyen ok, m konte sou ou. Ok. M p ap pran nan kou a vre mesye, fi a renmen m. Mesye ap pran yon pakèt kou nan men jèn fi nan peyi Brezil, mwen m p ap pran ladan l. Jamè cheri sa p ap pase w mwen menm. Cheri m fè w konfyans wi. Ou mèt konte sou mwen. Ay non cheri. Ou pa vin malad non. Sou wout ki mache. Pou mesye yo ka wè bèl fanm li genyen. Ban m ti kòb lan cheri. Bebe kòb la la, m ap ba ou l. Ebyen, ann ale non. Diego, ou pa gen, ou gen konprime la? M pa gen konprime non, men m pral dèyè m goumen. Ebyen, fè sa vit non, fè sa vit, ok? Dakò, m pral nan famasi. Kouri ale. Dakò. Oh, Dani, tèt la pase? Kounye a se ou k pral gen tèt fè mal la. Si w te konprann Louna, ou te pase pandan m la, m te pral kite w rekonsilye ak Diego. M pa konprann. Li pa konprann. Ban m esplike w byen, idyòt. M vle di w, ke toutotan ke m la, ou p ap ka ansanm avèk Diego. Sa w di konsa, Dani? M panse ke m te fè w eskiz pou sa k te pase antre nou an. Si se yon tès w ap fè m, m pa kwè li p ap pase. E lè w pa fò, prezans mwen Brezil, se pou Diego ke l ye wi. Pou Diego? Ou sezi ba w ti dlo? Non, m pa sezi, m jis etone, paske pou mwen menm se blag w ap bay. Ban m esplike w, paske m wè w pa konprann menm. Ou sonje lè w t al chèche Diego nan baz la? Wi. Ou te jwenn li? Non, men poukisa tout kesyon sa? Paske m vle fè w konprann, paske w pa sou sa menm. Ou wè lè w te vire, m pran telefòn mwen, m rele Gaz. An palan de sa pitit, ou pa konnen ki kote m ka jwenn Diego? Ah Diego, w ap jwenn Diego nan baz ti mesye yo. Ah ok. Ou wè lè w fin kite tèminal lan, ou moute nan ti mòn nan anlè a. Si toutan Diego chita la avèk ti mesye yo ap bay blag. Depi w rive anlè a, w ap jwenn li chita la. Ebyen ok dakò pitit an nou tou sòti an non ou tap sòti nap tou sòti ansanm. Ebyen ok tan mye. Dakò nap yon lòt fwa. Ebyen ok dakò tchaw tchaw amiga. Tchaw tchaw amanyan. Atè. Ki kote l pral la? Kot Diego l pral la? Oh, m ap wè sa. M ap wè lè m rele grann mwen. Ki kote l pral la? Bon Diego non. Wi alo bonswa. Bonswa Candy. Wi se silvouplè. Di Diego konsa pou mwen. Gen yon moun k ap tann li lakay li kounya pou l deplase. Ok dakò wi men se kiyès ou ye? Ou mèt di Diego sa, di Diego sa pou mwen, di l deplase pou l al lakay li gen moun k ap tann li kounya la. Mwen pa kwè m ap chita non. M pase anwo a, yo te di m ke m ap jwenn nou anwo a, m pa jwenn nou anwo a, m menm vin la kanmenm. Si mwen pote yon bagay pou nou. Kanmenm. Yon bèl moun konsa. Yon moun, mèsi. Yon moun mwen te gen bezwen, palan de Diego, m pa konnen mwen m pa la. Oh, m panse mwen wi. Ah bon? Humm, kòman ye menm? M byen gras a Dye wi. Ok. Kounye a la m t ap pale avèk matant ou konsènan de sa nou te pale a lè w t al lakay la, ki Diego. E kounye a l ap esplike mwen, l ap di m ou menm ansanm avèk Diego nou gen depi Sendomeng. Wi, nou zanmi depi Sendomeng wi. Poutan pitit m te panse mal wi. Antouka, disculpa, dakò Dani? Ebyen dakò, tout moun ka fè yon erè. Dakò, pa pwoblèm. Ebyen ok. Depi tout tan sa a, Dani, se te sanblan w t ap fè ansanm avè m? A wi, jis pou matant mwen. Dani, ou konnen w ipokrit anpil pou mwen menm ki te pran Ah, fèmen!